prezan dans le Moyen-Orient, les femmes se marient de façon intouchée. Moun pa pase men sou yo, ni pase pye sou yo. E se youn nan kritè pou yon gason. Jwenn yon fi ki pa moun tout moun, ou santi se moun pa w. Dezyèm bagay, se la jenès. Fi a jèn. Li jèn. Li jèn e fètil. M ap pale w pwen de baz yo. E kounye a ou va di, oh, between 25 a 35 ans, 25 a 34 ans, laj sa yo w ap pale la. Nan di 18 a 25 ans. Ok. Yeah, ou mèt kontinye, ou t ap elabore. Apre sa, e an jeneral, si se pa yon mennaj pou jis le plezi, pandan w kay paran w, li kay paran l, si se yon fanm li ye, ou bezwen aspè ke moun nan se yon oriented, family oriented. Sa vle di, se yon moun ki respekte papa l, ki respekte manman l, ki konn pran swen papa l, e ki konn pran swen w. Depi mwen menm toujou bay temwanyaj sa, depi m al wè mennaj mwen. M te sonje anpil epav m te konn ap fè tan lakay yo, w ap baye yo p ap ofri w menm yon gode dlo. Mwen sa fè m te konnen madanm mwen pral madanm mwen depi m sot travay, bèlmè m tou te ensiste, sa mesye a manje, sa li bwè. Li pa vin fè mesye a pale mete l alèz. Donk ou wè moun nan, li caring, li konn pran swen. Ah depi lè w renmen a madanm ou l ap ba w manje menn. M potko renmen avè l l ap ban m manje. Ah ben si tout moun yo gen dwa pral di la ah Zazou monte la nou byen kontan Zazou monte la Zazou emisyon sa se pou ou ah e nou salye Abner tou donk gen anpil moun ki gen dwa pral panse la e pou e nan manje yo pran w menn. Bon e on dit le ventre et le bas ventre de l'homme se deux points faibles. Si yon moun pat konn sa se ke ou poko fèt. Daphné nou salye w, Daphné Almazor fèt rejwenn nou la tou, donk nou salye l, donk yeah, donk le bas ventre. Donk mwen, le ventre et le bas, se di si yon fi, kè m di w, dènyèman m te gen yon kòlèg ki rele la, lè yon fi konn fè manje, konn pran swen w, menm lè aprè maryaj li ka chanje, anpil fwa lakay nou, kay paran nou an Ayiti, yo kite yon ti manje pou ou, ou gade ou wè se papa w ki gen tout bèl prezantasyon, kouvè a dwat, kouvè a goch, sesi sela, ou menm yo mete yon ti diri yon bò, pwa yon bò, yon pye poul sou tèt li, epi yon ti sòs gaye ladan l, lè w vini ou jwenn li tou frèt, epi degaje w manje l, se paske yon lòt fwa w ap manje l. Gen de jan w ap viv epi w kòmanse ap fè ti kòb ou di wo, epi w annik rankontre yon fi. Tu vas au boulot oui chérie, manje w gentan nan men w, ti ji blende w, ti salad ou. Mwen menm m ap di nou sa, le manger est tellement important. Mwen te nan, ok, mwen te nan, m pèdi limyè m, ban m yon segond. Yeah, nou salye, nou salye Abner, Abner nou konnen w moute la, donk Abner ou gen dwa toujou rele pou di ki kritè pou chwazi yon fi, donk Daphné rele pou di sou ki kritè ou chwazi yon nèg ou te chwazi mari w, donk tou sa, donk Zazou emisyon sa se pou ou, paske nou raple w samdi dènye ou t ap di w ap mouri selibatè, donk n ap pale la jodi a la pou nou bay sou ki kritè ke yon moun ka chwazi yon. Sou ki kritè yon moun dwe chwazi yon fi, sou ki kritè yo dwe chwazi yon.